Wè Ayiti ye la, gen anpil moun ki pap vin Ayiti ankò. E m ap pwofite fè nou fè yon ti pale de Ayiti, gade pou nou wè. Yo rele sa bannann. Ay pye bannann, en, en e di, sa se zaboka, sa se pye zaboka. Men ni si l te gen, m t ap monte, m keyi pou nou. Sa se pye zaboka. La a n ap mache yon kote, gon bagay Ayiti, lè nou te piti, nou te konn ap jwe. Yo rele sa pwa grate. M pa konn si nou te konn pran ladan li, men ni. Si w touche l la a, ou wè ti pikan k sou li yo, pwa grate. L ap grate w anpil, anpil, pwa grate. M genlè m ap met de twa nan malèt mwen, m vin avè yo. Men ni. Sa se yon ti pye pwa. Sa se pwa nòmal la k ap donnen pou manje. E m ap di nou gen bagay toujou ann Ayiti. Sa yo rele sa lyann panye. Lyann panye se yon fèy ki gen pou l grandi, pou l vin fè yon gwo, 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 gwo pye bagay. Epi fèy sa ou kapab pran ni pou fè manje avè l, pou fè legim. Ou ka kwit mayi, mayi moulen avè l. Ayisyen isi yo pa vle manje mayi moulen ankò. Ou konn yo pito manje vye tenten ki sot nan peyi etranje ki fè kounye a ap gen moun ki obèz ann Ayiti. Pa t konn gen bagay konsa. N ap monte nan raje a. E nan raje n ap monte. E men bagay n ap mache. Ou konprann? Sa nou, e pye bwa m ap ba nou, n ap di Ayiti pa gen bagay, m ap di nou men bagay. La nou tonbe a yon pye abriko. M pa konn si nou konn sa k rele abriko a, abriko. Men ni, se yon fwi. Ou wè, lè w kale l, ou retire po a, anndan an jòn. Epi l gen de grenn, gen twa grenn. E ou ka jwenn youn a yon grenn tou, wi, men abriko sa yo konn fè konfiti avè l. Ou konprann, epi ou ka manje l tou. Tout sa se bagay peyi nou genyen, Ayiti genyen, peyi pa nou genyen. N ap mache toujou. Ou konprann? Epi n ap fè ti tou nou. Mezanmi, frechè, frechè nòmal, m pa bezwen anyen la. La a, ou byen pale, wi, frechè nòmal. La nou fre, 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 fre. Men, men. Nou fre, nou fre. Tankou sa m pa konnen. La nou tonbe sou pye zanmann. Nou konn sa k rele zanmann nan, bagay ki bay frechè. Yo rele sa, nou menm, n ap di amand. Lè l tonbe, ou pran li, ou manje li, epi ou kase li, li gen yon ti nwa anndan l. Nwa amand. N ap monte, toujou nan raje a. M tande yon bagay fè plaw la. Hein? M tande yon bagay fè plaw. M pa vle kòmsi gon zandolit ki vole sou mwen la, non. M ap rele. M ap rele, tonton. N ap monte. Gen raje, ouch. M pa vle pran. Kote? Sa se yon ti pye kenèp. Ou wè gen moun ki chanje kenèp. Kenèp li fè grap. Alò, lè kenèp la bon, jis tak, ou kase l, ou mete l nan bouch ou, ou mòde l. Sa se pye. Ou wè nèg ki konn gad fim chinwa yo, sa se banbou. Banbou sa yo, men banbou. Nèg ki konn gad ti fim chinwa yo, n ap wè banbou. N ap monte nan raje a. N ap fè yon ti tou nan forè ann Ayiti. Nou nan Malik. Nou still nan Malik. Epi y ap di Ayiti pa gen pyebwa. Nou menm nou gen pyebwa nan Malik. Lè m te piti, ti bebe, lè w tande m antre, en, e a vitès nou fè la a, kouri! N ap fè lago. Ay, lè n te timoun, wi. M sonje yon lè m antre. Tonbe fè lago la, m al frape atè, pitit mwen. M kofre! Men kounye a, n ap gade ti pyebwa yo, n ap adore yo. N ap adore yo. Mennen nou nan gade wi, pran san nou pou nou byen gade. Kòman nou gen bagay toujou an Ayiti, nou gen ti pye bwa nou, n ap mache. Nou gen Edi Paran ki devan nou la, se gid la. Ou konprann? Li konn tout zòn nan nèt. Se bouke tou wi menm. Hein? Kòmanse bouke. Gon bagay la m wè la. M pral montre nou ni. Yo rele sa poud bwa. Poud bwa la, s on ti bèt ki gen kouraj. Ou wè la, s on milye ki ladann la, men. Poud bwa. Ou wè li? Bèt sa yo, frè m, yo ka kraze yon kay. Men. Yo, e tè yo bwote ki fè yo fè nich sa. Men ni. Poud bwa. Sa yo kite ou fon kay Ayiti an bwa, ou pati w al nan peyi etranje. Lè w tounen towo sa y ap pran kay la pou ou. Y ap manje tout mèb ou. Yo p ap kite anyen pou ou. Chinwa yo manje yo wi. Chinwa yo pran yo, mete yo nan, yo met lwil soya sou yo, yo mete sos soya sou yo. Yo manje yo. Men, se pa de twa non. Se yon milyon ki genyen. Men sa Ayisyen pa ka fè a wi, ti bèt la met tèt ansanm. Men, won nich li fè. La m prale, si m tounen nan inèdtan ankò, y ap gentan rekouvri nich la. La yo nan panik la. Men talè tout pral antre anndan, epi yo rekouvri nich la. Poud bwa. Yes. N ap vanse pou pi devan. Douvan nou, hein? Ki bò? Eben, ann tounen non. Douvan nou prale. Kèt, m ap kase tèt tounen. M ap kase tèt tounen. Ann vire la pou n wè. Gen bab panyòl. Kèt, fò m fè yon ti rale bab panyòl la pou moun yo wè sa k bab panyòl la. Ou wè sa? Nou wè sa k desann nan, nou rele sa bab panyòl. Sa vle di lè Nowèl, se li menm nou mete n abiye nan pye bwa, nou fè kòmsi se nèj, nou gen ab de Nwèl pa nou. Se li menm nou vin pran, nou dekore pye bwa pen an, kòmsi nou gen ab de Nwèl sou li. Se a sa yo rele l bab panyòl. Nou wè li? Avè l. Sa vle di la 24 desanm, 25 desanm, depi w vin kay Ayisyen, isi, w ap jwenn tout dekore avèk sa. Gen kote yo pran ni, yo al vann ni anba, men nou menm, bò lakay pa nou, nou pa vle yo vann anyen. Tout sa k sot ret nan tè a, dwe rete nan tè a nan malik. Yo rele sa bwadchèn. Ayisyen toujou ap koupe sa pou fè mèb. Men ni, bwadchèn. Montre nou anpil bagay. Yo rele sa bon. M bliye pye sa a wi. Twonpèt, bon. Sa se pye twonpèt. Pye twonpèt. Lè w piti ou met ti chen manje sou fèy twonpèt pou l ka move. Anmwey! M konn bagay, m konn bagay, m konn bagay, m konn bagay! Men Ayiti, sa vle di ke si w nèg ou vle fè bò lakay ou tounen yon paradi, ou konn sa pou w fè. Ou pa koupe pye bwa, ou plante plant, epi w ap nan paradi a. Ou konprann? Ye, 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 ye. Bon, bon, mezanmi, m pral kole gid la, paske menm mwen menm mon pye bwa la, m se pa fouti chonje ki sa l ye. Ki pye bwa sa ye? E bwa nwa. Se bwa nwa lè w piti. Kade m esplike w non. Fè kap avè l. Bwa nwa sa se fèy bwa nwa sa lontan yo te konn ap kase pou kale timoun paske l pap kase. Ou wè lè w pran yon ti branch, yon timoun dezòd ou kase ti branch sa avè l ou kale timoun nan flaw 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 flaw. Sonje l wi. Epi yo konn fè kap avè l tou. Lè peryòd mwen mwen kap pa m se avèk bwazen m te konn fè l. Bwazen. La m pa jwenn bwazen non. Sa vle di ke prèske pa gen bwazen ankò. Enhen! Bwadchèn. Bon. Èske nou konprann? Èske nou wè? Men. Sa vle di ke lè w pa koupe pye bwa lakay ou, lè kay ou jis la, ou pran bon van. Sa yo se fimye. Bagay ki sot tonbe yo fè fimye. Fimye sa yo ankò, se yo ki fè plant yo byen pouse. Se plant sa yo kounye a blan di w se bio, 100% bio. Lontan lè nou te konn ap manje bagay ki te sot nan tè a, nou te an sante, nou te viv jiska 105 an, 110 an. Kounye a Ayisyen ap mouri a 60 an, n ap fè tansyon, n ap tonbe akoz de twòp sèl, twòp magi, n ap tiye tèt nou. Mezanmi, rekòmanse manje bio ankò. Ok, epi n ap wè kòman sante a ap anfòm. Menm jan avè m, mwen renmen bio m manje, se lokal mwen manje.